Rive pou nou pale pawòl la. Desalino, Desalino. Mesye dam lasosyete, kouman nou ye? Kouman nou ye? Aba konze yo, aba Moïse Jean Charles, aba Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, aba KPT a. Mare Garry Conille, CPA mare Garry Conille, aba Garry Conille. Garry Conille ou pase nan paradi a. Baba Dessalines! Baba Dessalines! Baba Dessalines! Men nèg yo pase endepandans lan pa pye. Nou pa kapab ankò. Fè cho anvan ale, fè cho anvan ale. Etire kout pye m mwen. Ban nou ti cho, ban nou ti cho. Desalino, lè a rive pou nou pale pawòl la. Lè a rive pou nou pale pawòl la. Desalino, Desalino. Mesye dam lasosyete, kouman nou ye? Nou la, nou fò, papa nasyon. Kouman nou ye? Nou fò, papa nasyon, n ap soufri. Pa bliye, pa bliye apre asasina Desalin, yo te pran 40 lane anvan yo te lonmen non non Desalin. Jounen jodi a lè a rive, fòk pawòl la pale. M di mèsi ak tout laprès ki la. Mèsi avèk entènot yo ki pral gade. M posib, tout sa m t ap di a m di l nan yon brèf pawòl. Si w gen yon kesyon m ka reponn. Soufle, wouke, o wouke non. Kòk la chante, li wè malè. Di wouke, o wouke non. Kòk la chante, li wè malè. Mwen di dan ki ri malè sa, se lwa leman e. Di dan ki ri malè sa, se lwa dife o. Wouke, o wouke non. Kòk la chante, li wè malè. Fò zam yo sispann tire kont popilasyon an. Kesyon poze, kesyon reponn. Kisa ki enspire w fè pou seremoni sa nan aswè la nan Papa Nasyon an? Pa bliye, jodi a se youn nan jou yo te asasine papa nasyon an. Nou bezwen fòs, nou bezwen kouraj, detèminasyon ki te nan Desalin nan, ki pou antre nan chak grenn, nan chak grenn Ayisyen, pou yo pa kontinye asasine nou, menm jan yo te asasine papa Desalin nan. Se sa ki enspire m jodi a, vin avèk fòm de imaj sa, pou nou kapab sansibilize jenès la, sansibilize granmoun yo, pou yo di Ayiti se pou yo li ye, se nou ki pou devlope l, moun p ap devlope l pou nou. Moïse Jean Charles ki voye w, Moïse Jean Charles oubyen? Pa bliye, m ap fè sa depi 17 oktòb 2006. Sa vle di, nan sa m ap fè a, m pi gran pase Moïse Jean Charles ladan l. Moïse Jean Charles fè yon platfòm Pitit Desalin sou prezidan Martelly de 2006, se prezidan Préval. Pèsonn moun pa ka voye Desalin. Desalin ap fè aksyon ki bon pou jenès la. Desalin ap bay yon imaj ki pou sansibilize konsyans pèp la, ki pou di non. Si Desalin te kite peyi sa pou nou, li te ba nou endepandans politik la, yo asasine l, li pa t gentan bay endepandans finansye a ki pou rann peyi a mache nan yon devlopman ekonomik, lè a rive nou menm avèk imaj la pou nou mete tèt nou ansanm pou nou pran l. Donk, kout bal fè Mikalaw sou plas la la, kout bal fè Mikalaw jodi a la, Desalin, Moïse Jean Charles pa ka vini, èske Moïse Jean Charles vin reprezante, se sa? Ekoute, ekoute, mwen di w mwen pi gran ke Desalin. Mwen pi gran pase, eskize mwen pi gran pase Moïse Jean Charles nan imaj Desalin. Ok, men si m pi gran pase Moïse Jean Charles nan imaj Desalin, Moïse Jean Charles pa ka voye m. Ok? Kout bal yo k ap pete la, sa vle di kisa pou ou la menm? Ekoute, se yon konbinezon kominote entènasyonal la avèk Garry Conille ki gen anpil milyon nan men yo ki pou kenbe yon, ki pou kenbe mache a nan men yo, yo rann ke popilasyon an antrave, tout geto yo antrave nan ame jèn ki nan geto yo, ki se sa k fè yo fè jounen jodi a kout bal ansèkle Channmas. Paske si te gen yon edikasyon solid, si te gen fòmasyon pwofesyonèl solid, ke m pa ta panse jèn gason, mwen menm mwen viv nan geto, se nan geto m ap viv. Yo 17 oktòb. 2002, mwen te ka asasinen si m pa t nan manifestasyon devan anbasad ameriken. Kwadèboukè, yo boule kay mwen, yo kraze biznis mwen, se mèb mwen, se mèb mwen, se mèb mwen mwen konn vann. Mwen se yon ebenis, mwen se yon bòs soudi. Sa vle di m te gen, ke m te gen mwayen pou m te kapab itil pwòp tèt mwen. Ebyen yo kraze l. Sa vle di m viv nan geto yo. Mwen kite Kwadèboukè, m al abite Site Solèy. Sa vle di toujou nan geto. Sa vle di m konn tout sa k ap pase anndan geto a. M viv li. Mwen ladan l, m petre l, mwen petri l. Tankou s on pat m ap petri san ledven pou m bay pèp la yon bon pen. Ok, nan sans sa. Mande li, mande li, mande. Lè w ap etidye. Mare Garry Conille. E kisa ki eksplike ou pa jodi a ou la pou kont ou, ou pa nou wè Moïse Jean Charles tou pa anonse mouvman e chak 17 nou konn wè Moïse Jean Charles anonse mouvman ou menm tou ou konn patisipe. Li lan pouvwa, l lan pouvwa, li pa ka fè l. Mwen pa kapab reponn kesyon sa pou Moïse Jean Charles ki pa la. Tou senpleman mwen menm avèk imaj Dessalines mwen fè travay pa m nan. Èske nou pa pale nan telefòn ansanm? Èske nou pa pale nan telefòn ansanm avèk Moïse Jean Charles? Mwen sot pase devan moniman Dessalines nan. Ok? Mwen fè menm travay sa, sa m ap fè la a. Li di, se Moïse Charles, li se yon lidè responsab. Li gen kapasite pa l, li gen konpreyansyon politik pa l. Mwen menm, ke m gen yon imaj ki pwòp a mwen menm. Mwen gen konpreyansyon pa m, mwen gen kapasite pa m pou m reflechi. Nan sans sa, ou ka poze m kesyon. Ou pa nan Pitit Desalin ankò? Ekoute, Pitit Desalin se yon platfòm politik li ye. Si m te nan Pitit Desalin, ke m ta fyè pou m di m se manm Pitit Desalin. Paske yon pati. Mare Garry Conille CP! Yon pati politik tankou pati politik Pitit Desalin, si l gen estrikti nòmal, li kapab pote anpil chanjman san abolotcho. Di nou non, e kòman w ap viv reyalite peyi a? Reyalite peyi a vrèman. Konplo Abinader la Garry Conille ladan l. Enfènal. Paske pa gen rezon pou nou ta viv sitiyasyon sa apre 200. Mare Garry Conille! Nan sans sa mwen menm avèk imaj la, mwen di fòk lidè politik yo pran ka yo pou yo korije devwa yo. Sektè ekonomik lan, nèg ki gen lajan nan peyi a, pran kaye yo pou korije devwa yo. Popilasyon an, mas la tou, pran kaye yo pou yo korije devwa yo paske lè gen eleksyon pou yo pa pran nenpòt moun pou vin devni nan tèt peyi a paske diplomasi se afè prezidan repiblik la. Si n gen yon peyi ki pa fò o nivo diplomasi, se prezidan an ki pa fò tou o nivo kapasite entèlektyèl, fizik, mantal menm prèske. Lè n ap gade 218 lane n ap selebre lanmò papa nasyon an ki te mennen yon batay, lè n ap gade Ayisyen Ayisyen k ap goumen, èske ou santi Ayisyen konprann batay sa, anplè batay sa? Pa bliye, nou p ap selebre, n ap komemore plis. Paske ki rezon? Gen moun ki panse lè w di selebrasyon se festivite, se fèt, men non. N ap komemore asasina Desalin, se pa lanmò Desalin. Desalin pa t malad, li pa t sou yon kabann. Se yon moun yo pran, yo rache l, yo koupe kou l, yo ba l kout kouto. Se yon moun yo dekapite. Ok? Se yon wont li ye kòm premye pèp nwa endepandan nan mond lan pou yo asasine anperè a. Ebyen, aprè 218 lane sa, men ki eta peyi a ye? Kounye a se konsyans pou nou pran, pou nou retounen nan orijin nou, pou nou retounen nan kilti ansestral yo pou nou wè kijan n ka fè pou nou sove peyi sa pandan n ap mache vè la teknoloji. Mèsi. Blan ban m peyi m. Blan ban m peyi m. Bon ti mouton cheval la. Ou pat konprann? Wi li cheval la wi wi li cheval la wi li cheval la wi li cheval la wi li cheval la. Desalin reveye! Desalin reveye! Men Desalin reveye! Yo! Mon amour! Ou kanpe nan imaj la. Gen moun k ap travay, bon, poze yon kesyon la, yon kesyon ki se bon. Lèzetazini, pandan l ap founi nèg isi yo bal avèk zam, li voye Kenyan yo vin mouri. Paske li konnen trè byen solisyon an pa nan men yo. Solisyon an se bloke zam avèk bal k ap antre nan peyi a dabò. jèn gason sa yo, antre yo nan yon lame regilye, m di, paske san se pa sa, ou pral lage bonm, bonm pou detwi, ann serye, sa w y ap pran, se pa tèritwa plis? Enben, entegre nèg ki gen volonte yo nan yon lame regilye, apre sa, lè sa, sa ki pa vle, y a fè sa yo vle. Papa Desalin, m konnen se ou kay ou se Kwadèboukè li ye, ou kite Kwadèboukè, papa Desalin? M pase Kwadèboukè pafwa. Ou pase pafwa? Sa k pase menm? Ou kite l nèt? Ba nou ti cho, ba nou ti cho, Willy, Willy, Willy. Willy, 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 Willy. Pa bliye non mezanmi. Mèsi anpil a tout moun. Kounye a m pral kay Franck Etienne paske l gen yon pòt ouvèt l ap fè, l ap fè dèvant siyati dè liv. M pral ba li love la paske l travay pou sa o nivo literati peyi a. Ou pa t nan manifestasyon an? Bon, manifestasyon wi. Manifestasyon wi. Manifestasyon wi. E ke m pa di Manifestasyon wi, m pa di Prezans mwen ka fè kapab pwobab, li kapab pa pwobab. Manifestasyon wi, e m pa di pou ki. Jodi a depi Moïse Jean Charles vin la, m ap kase 5 Fò w chita sou cheval la. Fò w chita sou cheval la. Madam, se pa nou. Fò w chita sou cheval la pou pale avè l. M ap fè biznis mwen, m ap jere biznis mwen, pa bloke m. Li pa pran anyen. Garry Conille vòlè! Ay! Ayibobo! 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 Jodi a, m di pèp ayisyen an, lè a rive tout bon vre pou nou pran fòs nou, pou nou ranmase kouraj nou, pou n di peyi sa ale vè lavan. Paske tout sa k ap fèt, ou wè, ou wè channmas la, pou m vin channmas la, m pa, mwen soti site Kwadèboukè depi yè swa. M dòmi Site Solèy, leve Site Solèy maten an, m pase anba bal nan tout lavil la la pou m rive la. Ok, se pa konsa m konn fè sa. Mwen gentan, mwen te pre, mwen te prepare 18 timoun jèn ki pou te avè m jodi a la. Mwen gentan antrene yo, ba yo fòmasyon pou yo, pou yo te, pou n te fè yon defile an lonè, an memwa Jean Jacques Dessalines. Paran yo pa ka ban mwen yo. Ann serye. Mwen vini pou kont mwen. Ok, vini pou kont mwen. M ap di nou, kenbe fèm, pa lage. Tou senpleman, atann ke peyi a pa pran konsa. Men se nou ki pou chanje l. Yo p ap chanje l pou nou. Ann gade yon bagay byen. Y ap pale de zam ki, zam, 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 zam nan peyi a. Peyi Dayiti pa fè zam. Gouvèneman ameriken p ap ede nou. M ap di sa klè pou tout moun tande. Gouvèneman ameriken p ap ede nou rezoud sa k la. Paske ki rezon? Li nan enterè l, nan zafè komès la, nan zafè pwodiksyon an. Li p ap ede nou. Ok? Se nou menm. E koute, pa bliye dezyèm komisyon sivil, Santhonax te bay esklav yo zam, li te di yo, men libète nou. Yon moun ki deside pran zam sa nan men nou, li vle retounen nou an esklavaj. Nèg ki te, nèg ki ame tout, tout popilasyon an, m ap di yo byen, nèg yo p ap bay zam. E klè, mesaj mwen ba nou, nèg yo p ap bay zam. Ki rezon ki fè yo p ap bay zam? Nou gen de opsyon avèk yo. Swa nou fòme yon lame regilye pou nou, pou nou entegre yo nan yon lame regilye, Se pa sa, y ap viv, y ap viv dè rebèl menm jan avèk M23. Paske de jou an jou nèg yo ap okipe teritwa. Se sa nou wè popilasyon an. Y ap tiye moun. Gade, gade yon masak ki fèt Pon Sonde, plis pase 114 moun mouri. Leta pa di anyen. E li pretandi ke li voye 2 blende pou rezoud pwoblèm nan, e pa vre. Pa bliye, lòbi zam Ozetazini, se yo menm ki envesti plis nan politik Ozetazini. Lòbi zam yo, kisa yo fè? Fòk yo vann bal.